Zanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen, paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m si nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen, se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. N ap envite anpil atis. Yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Enben, swiv nou. Mwen, se nòmal lè w ap tande mizik evanjelik mwen, w ap wè l toujou gen yon aspè klasik nan kèlke mizik, yon lòt aspè djaz tou. Rezon pou lakèl w ap wè enstrimantalizasyon, w ap wè ou òkestrasyon m yo, w ap toujou gen, w ap wè gen, paske w ap wè m ap fè yon solo twonpèt ladan l. E depandan de mizik la, m ka fè solo twonpèt la avèk yon fil klasik ou djaz. Sa fè w santi ke mwen genyen stil sa yo ki enprenye nan stil evanjelik mwen an. Ok. Èske si yon moun gon yon fèt l ap fè lakay li, li kapab envite w pou vin chante pou li? Èske se yon bagay ki fèt? Wi, sa fèt, li depann de ki jan de fèt ke m nan fè. Pa egzanp, lè yon moun book mwen, epi swa sou website mwen, epi ou book mwen, gon ti kesyonè ki mande w ki jan de aktivite ke l ap fè, ou konprann? Ki jan de, depandan de ki jan de fèt ke li ye. M jwe nan fèt, m jwe nan fèt danivèsè, anivèsè de maryaj, jan de choz kòmsa, defwa se yon moun yo jis ap onore. Li pral depann de ki tip de fèt ke li ye. Ou konnen nan tout bagay ou bezwen yon estanda, e fo pwoteje karyè ou epi entegrite sa ke w ap fè a tou. Egzakteman. Kounye a, si yon moun, pa egzanp, se katolik li ye, epi li envite w pou vin jwe pou li, èske w ap jwe pou li? Si yon moun se, bon, yon lòt fwa kretyèn ki diferan de pa w lan, ann di yon moun ki vodouyizan, pa egzanp, li envite w vin chante pou li, èske w prale? Se yon trè bòn kesyon ke sa ye. Mwen pa janm vrèman resevwa yon kesyon konsa. Donk, si yon moun katolik l ap fè fèt. Jan m di w la, li depann de kisa moun ap fè ladan. Nan yon moun ki vodouyizan, l ap evoke, l ap evoke oswa l ap adore yon dye ke m pa kwè ladan l. Ke m pa kwè nan dye l la. Li p ap yon benefis pou li, pou m la. Paske m ka petèt Ka kraze biznis li. Kraze biznis li, e li pa yon benefis pou mwen, pou mwen la, e nan sa l ap fè a tou. Konprann sa m vle di w la? E si yon moun vodouyizan, l ap evoke yon dye ke m pa kwè ladan l. So, m gen enpresyon ou dwe fè bagay ke w kwè ladan l. Ou dwe respekte fwa ou, fwa kretyèn ou. Yon moun ki katolik, pa egzanp, ou te poze kesyon an, li gen menm fwa ansanm avè m. Konprann? So, sa, sèlman kesyon m gen pou yon moun konsa se, kisa ke fèt la envoke ladan li? Èske se de choz ki plizoumwen ke m kwè ladan yo? Konprann sa m vle di w? So, li vrèman depann de fwa w e de filozofi w, fason ke w wè lè choz tou. Enteresan sa, ok. Depi kilè ou santi kòmsi ke ou pral eklate kòm yon atis evanjelik? Bon, lè m te kòmanse wè sa, se te, aktyèlman, se te dan lèzane an 99, vrèman. 99, m raple m ke m te Sent Trinite alepòk, m t ap jwe non sèlman nan yon gwoup Sent Trinite ki rele Cuivre et Or, se yon, an anglè yo rele sa yon brass quintet, yon quintet de brass, m t ap jwe ladan, epi dèfwa ke m jwe, m te jwe nan òkès filarmonik Sent Trinite a tou. Epi te gen yon, chak ane n toujou gen de pwofesè ki soti partout dans le monde ki vini avèk yon òkès epi ki vin jwe, e non sèlman yo vin jwe an Ayiti, men yo vin ba nou kèlke, yo vini tou pou yo antrene nou tou. Yo rele sa yon master class. Epi te gen yon wonderful man ki rele Larry Johanson. Li se first chair, lè w jwe pou gen premye chèz nan yon òkès, sa vle di ke ou se meyè twonpetis ki genyen nan òkès sa. Epi l te vini, epi l vini pou l ban m leson, pou l vin ba nou tout leson, e m aprann anpil de li menm tou. Epi apre sa, li rele mwen, li di m ta renmen travay. Apre n fin jwe ansanm avèk òkès la, epi l rele mwen, li di m ke, bon, m ta renmen ansenye w kèlke choz, m ta renmen jwe ansanm avè w. Epi l ouvri yon liv ki gen anpil mizik ladan li, epi li di, an nou jwe ansanm. Epi nou kòmanse jwe, nou kòmanse jwe, epi misye te apresye talan mwen e nan mizik. Epi l di m, ou konn sa k pase? Ou ta sipoze al reprezante Ayiti. Alepòk, m jèn timoun, m te gen 18 an, 20 an, prèske nan laj sa yo. Epi m di, mwen menm reprezante Ayiti? Li di, wi, m panse ou kapab reprezante Ayiti. A, fò m di sa, anglè m pa twò bon. Misye ap eseye konprann mwen, m ap eseye konprann misye. E sa ki enpòtan. E sa ki enpòtan. Epi misye di, m panse ou gen talan pou reprezante Ayiti antanke twonpetis. C'est alors que 6 mwa aprè, m resevwa yon lèt de misye ki envite m nan yon konpetisyon de mizik ki t ap fèt atravè lemond e yo te bezwen m pou reprezante Ayiti. Epi misye voye yon lèt pou mwen. M pa t menm gen viza, menm se lèt li a ki fè m jwenn viza. So, thank you, Larry. So, epi c'est alors m di, ah, my goodness, si li wè sa nan mwen menm, anpil fwa, ou konn se sa moun wè nan ou, wi. Ou konnen, ou gen yon vizyon de tanzantan de kiyès ou ye. Idantite w, kisa w ka fè, ou ki plan Bondye pou ou, ki vizyon ke w genyen, sa w ta renmen nan lavi a. Se si. Jiskaske yon lòt moun di w l wè menm bagay la nan ou menm. So, pou mwen, se te yon konfimasyon. Yes, exactement. Exactement. Epi, c'est alors, m te ale, de rès, jan yo di, rès la, se de l'histoire. Se istwa. Si w vle, plus tard, m a di w plis ke sa. Men, se te premye endikasyon pou mwen. Kòmsi soti de l'extérieur. Lè w grandi legliz, tout moun ap bat bravo pou ou, di w bon, bon, ou panse w bon vre. Jiskaske yon pwofesyonèl. Le jeune homme, se yon òm ki etidye mizik, gen PhD nan mizik e nan l'art de jouer la trompette. So, l di sa de mwen, sa te vle di anpil pou mwen. Epi m di, ah non, gon bagay nan sa. Wi, sa se vre. Gen anpil, wi, wi, gen anpil moun ki ap evolye nan lemonn lan, jan nou renmen di an, ki yo menm te kòmanse nan milye evanjelik. Èske ou panse, e yo toujou di tou ke si yo te rete nan milye evanjelik lan, siksè ke yo genyen kounye a, yo pa t ap genyen l. Kisa ou menm ou kapab di? Èske ou panse ke si ou pa t fè chwa pou rete nan milye evanjelik lan, karyè w te kapab eksploze plis, oubyen èske w satisfè de kote w ye a? Ok. Repons lan se wi e non. Ok. Wi e non. Lè m di wi dabò. Wi, fason m pral eksplike l la, l ap senp. Nan mond evanjelik la, l pa òganize, mizik pa òganize tankou yon endistri, menm jan nan mizik sekilye, mizik sekilyè la, li òganize. E li òganize yon jan ke l ba w echelon and everything. So, lè m t ap debite mwen menm, m te gen tout chwa sa yo. Paske lè w Sentrinite, ou wè ak tout kalite moun, ou jwe ak tout kalite mizisyen, epi ou wè tout opsyon sa yo devan w. Bon, l pral mande w, èske w gen yon ide klè de sa ke w vle fè, e vizyon ke w genyen, apèl ke w resevwa pou fè sa w ap fè a tou. So, ban m di l konsa, si ke mwen te kite milye evanjelik la, mwen ta petèt pèse nan mizik sekilye, especially jazz, paske m jwe jazz tou, epi m jwe mizik klasik, pèse nan sans sa tou. But m garanti w ke gen de moun ke mizik mwen touche lavi yo, m t ap pèdi opòtinite pou m sèvi moun sa yo. Se yon bagay ki fòmidab lòske m t ap touche lòt moun, ou konprann? Wi, se si, se si. Mizik la t ap touche, don ke w gen nan ou menm lan ap touche moun anyway. Wi. But mwen kontan e m rekonesan pou moun sa yo, lè yon moun rele w, li di w Jonathan, m t ap pase yon moman difisil, epi pitit mwen te malad, m te koute mizik ou, m te malad lopital, epi m ap koute mizik ou, li touche kè m, li beni nanm mwen, e sa te pèmèt ke li te ede m nan pwosesis mwen pou m te geri. Yes. Pa ke m di yon lòt mizik, kalite mizik pa t ap kapab non, men m kontan ke Bondye itilize e mizik ke l met nan mwen menm, onksyon l met nan mwen menm ki pèmèt li geri yon moun. So sa sèlman li vo plis ke lò e lajan ke lòt ke mizik sekilyè la te ka ofri m. Pandansetan yo tou lè de trè bon. Ok, gen yonn ki pèmèt karyè w ale nan yon lòt sans, yo chak son direksyon diferan. Li depann de kiyès w ap sèvi e kijan w vle sèvi l. Ok. Konprann sa. Alright. Enben, nou gen lòt toujou wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.